Jodi a ankò nou vini avèk yon nouvèl videyo, yon videyo ke w tap tann, yon videyo jan n toujou di l lan ki pral itil ou anpil, ou gen lontan ou tap soufri de enfòmasyon sa e se sak fè nou fè dilijans posib pou n kapab vini avèk videyo sa pou ou. Nan videyo sa se yon videyo ki trè espesyal li ye jan n di l lan, nou vin pale sèlman avèk 2 moun. 2 moun sa yo, se moun ki ap viv an Ayiti, ki ta renmen antre nan peyi Brezil san viza oubyen moun ki te antre Brezil deja san viza ki gen difikilte pou al fè depozisyon nan lapolis federal pou yo kapab jwenn rezidans. Ebyen se avèk ou ke nou vin pale nan videyo sa. E sak fè n ap mande w pou bat pou pa pèdi menm yon segond paske chak sa n pral di la yo, yo enpòtan pou ou. Yo enpòtan, yo tèlman enpòtan, n ap mande w lè w fin gade videyo sa a fòk ou pataje l avèk lòt zanmi paske gen anpil moun ki gen lontan y ap soufri, ebyen jodi an nou vini avèk enfòmasyon de delivrans lan pou ou e sesi jan n di w lan nou pa fè videyo pou fè videyo men nou fè videyo pou n fòme w e nou ba w dè enfòmasyon ki fyab e ki verifye. Se youn nan rezon nou fyè de sa n ap fè a paske sa n ap fè a nou konnen l byen e nou fè l byen. Gen anpil moun lòske yo tande oubyen yo gade yon videyo nou, yo souvan konn ap poze de kesyon oubyen yo konn an dout. Men touswit aprè yon jou oubyen yon semèn, yo konn vin ekri anba videyo a pou vin felisite nou pou kantite travay sa a n ap fè a paske nou menm nou toujou ba w enfòmasyon yo avan tout moun. Se sa k fè, n ap mande w pou bat pou pa pèdi yon minit nan videyo sa. N ap sèlman pran yon ti poz, n ap retounen pou n vin fè devlopman oubyen vin enfòme w. Nou retounen, wi, nou retounen pou n vin fè devlopman sijè ke nou menm nou te anonse w la. Men jistavan ke nou antre nan sijè a, jistavan ke nou antre nan devlopman an, li enpòtan pou n salye tout sipè abòne nou yo, li enpòtan tou pou n salye ou menm ki pa abòne ak chanèl la, men ki toujou konn gade videyo nou yo lòske nou menm nou poste videyo nou. Li enpòtan pou n salye trè espesyal moun ki konn fin gade videyo yo epi ki pataje l pou lòt moun kapab jwenn enfòmasyon an. Li enpòtan tou pou n salye ou menm ki konn kite yon ti kòmantè pou nou, ou menm ki konn kite yon like sou videyo a lòske w fin gade l. Paske lè w fè sa, ou fè n santi w renmen travay la. E se youn nan rezon ki fè jodi an nou retounen avèk yon lòt videyo pou n kapab vin enfòme w. Jan n te anonse l la, nou te di w videyo sa tèlman enpòtan, ou p ap ka gade l kanpe, e se youn nan rezon k fè n mande pou w rale yon ti chèz ba, pou w chita kwaze pye w, pran plim ou avèk yon fèy kaye, paske nou pral ba w dè enfòmasyon ki trè enpòtan pou ou, ke w t ap tann lontan. Jodi an n te di nan videyo sa a nou vin pale avèk 2 moun. 2 moun yo se 2 moun ki trè espesyal. Se 2 moun ki toujou ap poze nou de kesyon e nou potko janm ka ba yo yon repons paske nou menm nou pa renmen pale sa ki pa verite sou chanèl la ni nou pa renmen pale sa nou pa konnen tou. E se youn nan rezon nan jou ki te nan semèn ki pase anwo yo m te mete m te fè yon videyo sou chanèl la m te di Pa twò lontan, delivrans lan l ap vini pou moun ki swa ta renmen antre Brezil san viza oubyen pou moun ki te antre san viza yo ki poko ka al depoze nan lapolis federal pou yo kapab jwenn rezidans yo. E se ak 2 moun sa yo nou vin pale jodi an nan videyo a. Enfòmasyon an kisa l ye? Jan n te di l lan, nan mwa k sot pase a la a, Nou te anonse w, nou te avèti w, ebyen, pa twò lontan, w ap kapab jwenn so lòske ou antre Brezil san viza. Men, gen anpil moun, lòske nou te di yo sa, yo poze nou anpil kesyon, kòman n fè konnen? Gen de bagay, ou p ap ka konnen l, men nou menm, nou tèlman ap fouye, nou tèlman gen sous. N ap kapab jwenn li pi rapid pase w e se youn nan rezon k fè ou wè anpil videyo nou yo nou mete sou chanèl la ou tande yo swa ou jwenn enfòmasyon yo avan sou chanèl la oubyen se lè nou fin mete videyo a aprè yon nonb de tan ou kapab tande l sou yon lòt chanèl paske sous yo pa menm. Ebyen enfòmasyon sa a kisa l ye? Nou konnen gen vòl ki konn òganize swa Ayiti pa Giyàn oubyen pa Sirinam. Men, sa fè lontan vòl sa yo, yo kanpe paske tout moun ki ta renmen antre Brezil yo, yo pè poutèt ke yo pa jwenn so koz fwontyè yo ki fèmen an. Genyen tou ki fè sa ki rele reziyasyon fè lòm nan, yo antre, malgre yo konnen yo p ap jwenn so. Èske yo te fè byen oubyen yo pa t fè byen? Wi, yo te fè byen, paske yo te konnen yon jou kanmenm, lapolis federal oubyen fwontyè yo gen pou ouvri. Ebyen, jan n di l lan, gen moun ki te antre, ki ale pa nan peyi Irigwe, epi lè yo retounen pou yo kapab mete so pou yo. Ebyen, sèt fwa si, ou pa bezwen fè sa ankò, paske gen yon vil nan Brezil la, depi w antre Brezil ilegal, y ap mete so pou ou kòrèkteman. Genyen 2 wout ke Ayisyen yo konn itilize pou yo antre Brezil san viza, ki se wout Giyàn nan epi wout Sirinam nan. Aktyèlman la, wout Giyàn nan, tout moun konnen se Boa Vista ke moun yo konn pase, ebyen, si w pase pa la, asireman ou p ap jwenn so, w ap nan menm difikilte avèk moun ki te antre deja yo, ki potko jwenn so yo. Men wout pa Sirinam nan, lòske ou pase pa Sirinam, ou antre Brezil pa Makapa, lè w rive Makapa, y ap mete so pou ou kòrèkteman, san okenn difikilte, w ap jwenn so pou w kapab al depoze nan lapolis federal. Nou te anonse w, nou te di w, Lapolis federal fè konnen pa twò lontan yo gen pou yo sòti yon dekrè ki ap an favè imigran ayisyen yo. E se si, se sa ki fèt la. E se youn nan rezon yo trè espesyalize dekrè a, yo trè espesyalize l paske se sèlman moun ki pase pa Sirinam yo ki ap jwenn so sa. E se youn nan rezon ki fè nou di w, lè ou menm, si w gen pou vwayaje, si w vle vwayaje, fò w konnen ki ajan, fò w konn ajan byen, ajan k ap fè w vwayaje a, moun k ap fè vwayaj la pou ou a, fò w konn ki tip de moun ke l ye. Paske gen moun depi ou pale l de pati, li sèlman pran kòb la nan men w, apre sa l vin mete w nan difikilte. Se youn nan rezon, avan w pati, verifye oubyen chèche konnen moun ke w ap bay kòb ou an. Tout semèn nan, anpil moun ap poze n kesyon, kilè, ki jou ke y ap kapab jwenn so, oubyen èske l posib pou moun antre Brezil san viza? Kite m di w, peyi Dayiti tèlman se yon peyi aktyèlman la a ki pa bay jèn okenn ankourajman, ebyen, tèlman yo pa bay jèn ankourajman, n ap wè tout jenès la li fin dekouraje, tout moun se yon sèl bagay, se kite Ayiti pou yo kapab jwenn yon lavi miyò. E se si gen anpil peyi ki fèmen pòt pou Ayisyen aktyèlman la. E se sèlman Brezil aktyèlman la, kèlswa jan w antre Brezil, w ap travay, w ap fonksyone, kèlswa fason ou te antre a. E se si, jan n te di l lan, kounye a, si w antre Brezil pa Sirinam, w ap kapab jwenn so kòrèkteman. Men, pa bliye, avan w deplase, avan w bay yon moun lajan w, konn kiyès ke w ap remèt kòb la, paske gen anpil magouyè, gen anpil blofè deyò a. Gen de ajan nou konnen ki trè serye, ki trè pwofesyonèl nan sa y ap fè a. Men konsa tou, gen anpil magouyè tou. Fè anpil pridans lòske ou vle vwayaje, lòske ou vle antre Brezil. Moun ki Brezil deja ki pa gen, ki pa t ka jwenn so yo, nou kapab kòrèkteman fè dilijans pou n kapab jwenn so pou n al chèche oubyen pou n al depoze pou n jwenn rezidans nou. Nou renmen w anpil, nou p ap kenbe w, n ap retounen trè pwochènman avèk yon lòt videyo ki pral fè w plezi, ki pral fè kè w kontan. Nou renmen w anpil, a la pwochèn!